Ey, leve tèt ou. Wè la, m tounen pou w tande. Wè jodi a, pa gen padonab menm. Gyèt manman w. Men, èske w konn pou ki rezon li tounen? Bon, la m pa ka di w m konn pou ki rezon. Enben kounye a sa w ap fè? Bon, sa m pral fè a se ke m gon patnè m pral tcheke l epi daprè sa l di m, m ap konn sa m ap fè. Ay, li konn sa l ap jwenn avè m wi. Si se pou sa m panse a l pran l, l ap jwenn avè m. Enben, ou annafè avè l? Pa tèlman annafè avè misye non, li menm a zanmi nèg a. Enben, pou ki rezon li fè sa? M di w sa deja, li kapab li wè l ap pase, pran li ba l yon ti a dòmi. Men m pa kwè li t ap fè sa tou non. Epi pou l fè tout tan sa? Antouka. Antouka. Mwen gen enfo a, donk ou konn sa w ap fè. Sensky. Ah, ou blaze m monchè Sensky. Ou blaze m mwen. Yo, kyèt, sa m ap panse avè w la menn. Sa k gen menm? Se menm. Pa m ba w. Nouvo look, nouvo look. Pa pale, pa pale. Chaplè. Tèlman gen bagay m di w la frè m. Pale avè m, pale avè m. M ap chache w m pa ka wè w nan lè a menm non. Ban m met mizik la sou poz. Kounya e ti rich ou ye. Ah mwen. Ale ann pale. Yo ba yo anpil wi men. Sa vle di n ap pran 1 èdtan la, n ap pale. Ah monchè bon, bon ou deja konnen m deja an afè men m pral chita fè 1 èdtan pale la menn. Si w gon bagay pou di m, just di m li pou m lage menn. Yo, ou konnen lady a, ou te vle m al tann nan? Chrislove? Yeah, m renmen a ti manzè. M te gentan konnen w pa t ka pa renmen a manzè. Yo, m renmen a ti manzè. Kouzen l ap ban m pwoblèm frè. Gon dènye moman m chita, m ap pale avè ti manzè. Woy! De wonn pase baz. M kenbe men Lady m prale. Tande m tande pach! Sou do menm. M bay vag. M ale monchè, m pa ka fè lèd, m pa demontre Chrislove m anyen, m lage pye m. Ou byen jwe. Yo, ou pa wè m? Non. E sa k fè m di w nouvo look la. M chache w m pa wè w, e ou menm ki bò w ye? Yo! M tèlman mache mafya. M tèlman mache menn. Ou konnen m pa ka rete atè a menn. M just chèche yon kote m mete bagay sou mwen menn pou m vire menn. Ou genlè fè menm jan avè m. Genlè nou menm n ap panse. Ou pa gen anyen. Bravo. Yo, bon wè dènye bagay. Kòmsi m gentan di w m ta met pouvwa sou mwen. Ou wè ou pa wè m nan, m al met bagay sou mwen. Bagay depi wè bagay afè zonbi bagay sa wè sa. Disparèt fap fap ale. Yo, sa w konnen pase. Ou konnen m te gon ti sè. Li te nan vil la. Non, ou te di m bay sa deja, m te di w nou ta pral kot mèt gran bra, nou te ale kay mèt gran bra, anyen pa t mache. Woy, ou konn sa k pase la? Nan men Day One wi frè. Nan men kiyès? Day One Mafia. Chrislove wi ki di m bay sa menm. Day One? Ti masisi a, hein? Day One Mafia. Nan men li ye menm. Ok. E kounye a kisa n ap fè avèk misye? Sa m ap fè? Sa e di la? Fòk misye pran bwa kale a, hein? Ou mèt konn sa w pral fè avèk misye la. Woy! Misye ladan wi. Yo. San m, wè la m pa gon san pou Chrislove ankò la non. Tout ap mouri. Nou de a sèlman. K ap ret sou tè a. Ni Chrislove, ni Day One sa m pa konnen an. Tout ap mouri. Tout moun nan zòn nan nèt ap mouri. Wè mwen, m ap tiye yo tout nèt. Epi lè m rele anmwe nan zòn epi pou m tande vwa fè eko nan zòrèy mwen. Ou vle ret chita la toujou? Men kisa n ap fè? Oh, e tou chache Day One yon fwa pou n egzekite misye. E mèt Granbwa. Non, nou t al kot mèt Granbwa deja, anyen pa t mache. Kounya la, n a pral lage nan mouda. Nou gen twòp vye regleman avèk lòt vye djab menn. Mèt Granbwa pa ka fè anyen pou nou, nou met kò nou deyò, n chèche bagay kounya. N ap degaje nou pou n chèche Day One pou n koresponn li menn. Nou pa gen lechwa non. E retounen n ap retounen. Bon menm. An ou pa ye non. Kote ou pral ret la oh. Ret la. Sa panse w? Sa k gen mesye? Pa gen anyen. Kisa m ka fè nou? Jodi a e dènye jou pou viv mafya. Sa n ap fè? Ou konn moun sa yo? Sa nou vle fè mesye? L ap ranje kepi nan tèt ou. Sa nou vle fè? N ap touye w jodi a menm frè m. Nou panse nou kapab? Wi nou kapab. A kisa? Sa k pase la mesye? Leve Soko, leve, leve, leve. Leve, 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 leve. Leve! Mesye sa k pase? Sè misye a. Kisa sè misye a gen? Mwen bezwen konnen. Mesye m pa gen kontwòl sè misye non mesye. Pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl sè misye non. M pa gen kontwòl anyen mesye. Men kaka, gon bagay m manke konprann. On kouto nan men w pou pike nèg wap. Wap fè kaka lè misye te atè a m tap gentan fann misye epa ou kap fè grimas. Kyèt mesye, nèg yo fin tye m wi mesye. Ah m pat panse si bagay la mache non. Apa bagay la mache. Kyèt, kounya la m konnen m nan gè, m nan gè nèt avè nèg yo. Nèg yo rate m, e m pap kite kou a pou yo. Ti sè Soko a m touye m touye l nèt. E si nèg yo mal ranse, ap gen mò dèyè toujou. Woy! Sa di ou pa nan kisa nou pran la? Ou pa nan kisa nou pran la non? Game nan pa piti. Sa vle di n ap mete bay sou nou, sa vle di li menm li mete bay sou li tou. Enben èvè jan, èvè jan, nou nan san, nou nan san nèt wi. Ay di jodi a, jodi a m pa pase lang mwen sou kouto sa la menn. Shit! Shit! Yo. Bon piti wi men. Ou sonje piti ki te fè bagay la pou nou an menm lè nou te arive jwenn kontwòl Debès la. Lè nou te egzekite l la. Yo. Zonbi a ale sou misye menm jan m te di l la. M sonje m t ap esplike w yon bagay konsa menm. Epi m di misye m ap mennen l yon kote. Pou misye ka mete bagay sou li paske misye vle antre nan kan nou an baz. Poko. An reyalite, èske e malfektè nou ye? E pa malfektè w ye. E pa malfektè nou ye. Wa di m sa nou ye. Jan m ap gade m konsa m byen rèd konsa la mesye. Si yon bagay. W ap kwè se malfektè nou ye? Sa vle di, nou se yon malfektè k mal pou rekonèt. Mwen gen lè met chandriyon sou mwen, papa, m twouve m nèt. Mwen menm m pa nan chandriyon an menm baz. Sa rele malfektè mal pou rekonèt. Sa vle di, kout e nèg la ou te bay lè. M gentan bay misye randevou, e misye m ap tann la menm. E misye n ap tann la m pral mennen misye kay yon vye espri menm. Yon vye espri pou jere men. Yon espri kriminèl tout est rouge. Tout est rouge mafya. Lè a prèske rive men. M tann misye la. Mesye men. Sa te konn fè m la men. Misye banm randevou depi talè a men m di misye kibò map tann li men m vin kanpe la map tann misye m pa jwenn li men. Kwè misye vin fèm pèdi tan la pou granmesi non papa ay m gen bagay mwen m jere men nèg la di m bezwen m pa konn sa lap sa li fèm. Ay depi dat mwen map chèche misye m paka jwenn li kounya la e lè sa li bay mwen. Mwen pa san vre. M wè misye ra wi menn. On nèg depi pase on jou menn li pa ka pa wè m. Li pa wè m y ap rele m pou l mande sa m gen epi kounya la se m pa konprann non papa. Kòm misye di l bezwen m, ban m tann li. Thank you. Sa gen mafya? Sa va men frè. Fè sa k bon men. Ki bò sa men? Ah, dat n ap tann ou la men. Ah, nan peyi sa nèg ka fè sa k bon men. Ah, n ap tann ou lontan la men. Monchè, sa k fè m te pran ti tan sa men, gon bagay m t ap fin jere lakay la sa k fè m pa t gen tan vini. Ah, ok, ok. Yeah. Ebyen sa n ap fè, n ap tou ale? Yo, nou prale menm jan w wè m di w la. Yo, mete kran mafya, ou konprann? Mete kran, paske ou wè bagay yo, bagay yo pa piti. Sa vle di, olye w mouri menn, olye w mouri menn, prefere nou chèche tout moman pou nou, pou nou evite tout bagay ki vle mete nou nan pwoblèm, ou konprann? Yo, sa n ap fè menm? N ap retounen. An la n ap pase. Yeah, n ap retounen, n ap pase pa isi. Ay! Nou rive mesye. Arive la grann baz la wi. Espri a m vin kote w jodi a. Paske m gon gwo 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 bout tonton patnè m ki angaje. Donk, m konnen tout sa w renmen, m konnen tout sa w bezwen. Wa va eskize nou, se konsa nou pale. Donk, m pote yon ti kleren pou ou. M konnen l ap fè kè w kontan. Ou pa bwè mesye? W ap bwè wi frè. A e ou menm ki koz nou la. Bay misye bwè. konnen w renmen ti bagay santi bon. M bwote yon ti poud pou ou. Sa w ap bay la menm? Ou konnen menm poze. A yo di w kanpe lontan la. Ah monchè, bay timoun piti w fè la menm. Dat ou di w bezwen m menm m kanpe la m pa ka jwenn ou. Yo nèg, m te gon ti reta menm, m gon patnè m t ap pale avè devan an la menm. Bon, w konnen w ban m randevou avè tèl lè, lè pou m jwenn ou di w gen patnè w. Depi kilè ou te konn alè konsa menm? On sèl kou alè w tou chanje. Kilè w gen la? Ou deja vin ra pou mwen deja, frè m mèt t ap. Mwen gen 6 è. 6 è, ou pa konn lè. E pa peze pou peze li. Dwèt pou pase sou li frè. Ah ok. Men, mwen gen 6 è. Oh, ou pa gen lè non men. Yo. Ban m sak tonbe a. Pa nèg la di m li bezwen m kounya l ap di pou m bay sa. Ou pa santi m vin la pou kè kontan? Kè kontan? Ou pa konn lè moun, ou pa yon souri sou vizaj mwen menm. Mwen m pa wè l non frè. Fò m di w, wè la, wè nan moman an la, m ap frape fò. W ap frape fò. Nèg mwen yo monchè, nèg ou konnen m an afè avè yo. A, enben w ap byen fè monchè. M ap frape fò. Nèg mwen yo tou? Wi, a monchè. A vle di ou gentan pran Soko la? A, se pa Soko monchè. Ou pa t konnen ti pitit li a? Ti pitit la! Ti pitit li a menm ki te vin nan zòn nan. Ti pitit li a. Oh! Ok. Espri a. Se jan w wè m di w la. Nou vin kote w jodi a paske nou angaje. M gen yon patnè m ki nan pwoblèm. Donk, tout sa l bezwen, li pral pale avè w, li pral mande w tout sa ke li gen bezwen. Ou se yon espri, nou gen 2 je, m konnen ou menm, ou gen 4 je. Si nou gen 4 je, m konnen ou menm, ou gen 6 bon jan grenn je pou wè pi lwen ke nou. Donk, Gentan konnen apre 3 kout mouchwa ou pa ka pa parèt. Nan non gwo dyab la. Ayayay. Se gason sou wi frèm. Met gason sou nou, lè espri a parèt pou nou pa tonbe. Paske lè l ap vini, l vini avèk fòs. Eyy! De granmoun pa jwe a. E de granmoun pa jwe sa m t ap pale w la. A vous zòt bèl espri m. Donk, se jan ou wè m di w la. Donk, se misye ki gen bezwen. Tout sa l bezwen, l ap pale avè w. Pale gason, e pa pè pale. Espri sa pa konn mache pou granmesi non. Met granmoun sou ou, met granmay sou ou, pale fò pou yo konprann sa w anvi di a. Espri, se yon zonbi yo lage dèyè m, sa vle di m pa konn pou ki rezon yo lage zonbi a, sa vle di m jis vini la pou ban m yon solisyon oubyen m pa konn. Se yon zonbi yo lage dèyè m men m pa konn pou ki rezon yo lage l. Bon m vin la pou ban m yon solisyon men m pa konn. Kòman w ka ede m? Ou pa konn ti sèl la? Wi, mwen konn li. Ebyen. Depi m di w m ap frape fò. M pa t di w m t ap itilize yon estrateji kanmenm fò m te fè nèg yo kriye. Ti pitit la nan men m li te ye. Kòman? Nan ki fason li te nan men w? Li te nan men m monchè. M te anlve ti pitit la. M anlve l. E lè m wè pa gen lechwa, pa gen wout pa bwa, m oblije egzekite l. Monchè, bagay sa pa bon menn. Avè m ap di l pa bon. M la avè w. E nou de patnè. Bagay, w ap regle tout bagay sa yo epi m pa okouran talè lè w di ou anlve l la, nan ki fason? Yo, manzè te, ti pitit la te nan men bòs. Wè, wè sa? An menm zam ou gen kounya ki fè? Oh! Jan atè a pyeje a la, m ap kite nèg vin fè nenpòt bagay atè a? Bon. Wè la, pa gen patnè vre, mesye. Bon, m te di w m ap itilize yon plan. Dayè, ou pa t janm ban m avi pa w menm. E mwen, m t ap kriye lontan. Nèg y ap fè m kriye. Nèg yo pran kouzin mwen. Oh, m pa t ka gade sa konsa menm. M oblije m pran ti sè misye a. Ban m di w yon bagay. Wè la, menm si se a maji yo te ka pran kouzin ou an, kouzin ou an t vle frè m. Gen de bagay w ap pale men, a vle di tande l pa t ka tande. Yo, ban m di w yon bagay. Maji a ki pwisan konsa? Wè depi nèg la gen kè pou l fè w kriye, gentan fè l kriye tou. Wi. Wè si l di konsa, a m pral fè entèl tèl bagay, met may sou ou gentan fè l avan. Paske kanmenm sa nan kè l li te renmen l. Sa vle di kriye nèg yo sot fè m kriye a la, ou panse m pa t ap bay nèg yo kou? Mwen dakò pou m ede w, men avèk yon sèl kondisyon. Men, ou di avèk yon sèl kondisyon, men ki kondisyon l ye? Chak semèn, w ap koule disan pou mwen. Lè w di koule disan, lè w di koule disan, mesye, kisa l ye? N ap jwenn ti sa yo, monchè. Kisa w pa konprann la? Disan ap koule. Sa vle di pa gen lòt kondisyon? Non, yon sèl kondisyon. Sèl kondisyon. Sa vle di, chak jou gen pou disan ap koule a? Chak semèn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou asèpte a tout bagay? M dakò. Espri, sa m vle w fè pou mwen? A chak moman li nan difikilte, m vle w prezan nan lavi l. Si l fè travay li dwat. Si l pa ranpli kondisyon sa yo, se li menm m ap pran. Kòman se mwen menm m ap pran mesye? Sa vle di, si toutfwa m pa jwenn 700 pandan semèn nan, m ap mouri mwen? E pa 700 yo di w. 10! 10? 10 pa semèn? Kounye a si m pa jwenn youn la pa semèn la, kounye a mwen y ap pran m? E wi y ap pran w, pa tande? Envèjan, nou pa ka pa jwenn li. E pou sa nou la. E pou sa nou nan zòn nan. E nou menm k ap genyen batay sa nan non gwo dyab la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Espri, mèsi anpil. Misye tande tout sa ke ou di l yo e li asèpte avèk kondisyon an. Donk, si misye pa fè travay li, li menm ki konnen. Ou menm tou, si l ke li pa fè travay li, ou menm ki konn kòman w ap jere sa. Sèlman, mwen avèk misye, nou avèk misye, n ap bay misye sipò chak semèn pou l ba ou tout sa ke ou gen bezwen. Anpil mèsi pou prezans ou e anpil mèsi paske ou te prezan la pou nou. Donk, m panse ke li lè pou n ale. Donk, m pa santi se mwen ki ta voye w ale. Ou ka ale pou tèt ou. Ap yon sèl kout mouchwa, e w ap ban m la blanch. N'aie pas peur. Wi, avèk ou pa fè yo kriye non, ou jis kenbe yon moun. M kenbe yon moun, enben m deja egzekite li menm. Kòman egzekite a? Oh, bon m di w. Sa vle di ou tchwe ti pit la? Oh. Kòman sa ye? Sa w panse m ta fè avè l? Ti pit la. Jan nèg sa yo, jan nèg sa yo pa gen pitye a la. Talè, ban m di w. Sa ti pit la te gen avè w? Sa ti pit la te gen avè m? Mesye, sa vle di, ou pa konnen se sè misye li ye? M konnen se sè, èske se ti pit la ki te nan pwoblèm nan? Èske, sa m chap di, epi m chap di èske. Non men, sa pa posib frè m. Kouzin mwen ak nan men l lan, ou konn tout sa k ka pase avè l? Kounye a la, ou sot di ou fè krim avè l, kounye a w ap rale sou mwen tou. Bon, bon, e pa bagay monchè. Ebyen, yo met afè w anndan tande frè m. Non monchè, e pa bon. Pa vle ban m di. Sa m di pa bon. Èske w panse si nèg yo jwenn touye m mwen menm nèg yo pap touye m? Ou menm y ap touye w 10 000 fwa. Ebyen. Si m pa ka jwenn nèg yo m touye l la, m ap pran fanmi. Ou pou wè ti pit la pa menm konnen si Soko nan anyen avè w. Li pa konn si Soko nan anyen avè m? Men Soko konnen. Kòman Soko pa ka konnen? Bon Soko ki ap fè w li pa konnen. Nèg yo si yo jwenn touye m y ap touye m. Ban m di w. Bon apre sa. Apre m fin fè sa, bon nèg yo manke touye m. M kwè sa nèg yo manke touye m. Talè, a vle di pou tout bon ye la? E pa pou tout bon m ye la? Sa k fè m pot sa? Sa k fè m ap mache ak sa? Yo, li pa posib non frè. Sa k pa posib la? Li pa bon menm. A vle di m pa dwe jere vi m menm? Ou dwe pou w jere vi w, men ti pit la pa gen anyen avè w frè m. Pa gen anyen avè m? E sa misye ap di la mesye? Wè la, wè la w di m ou kenbe la, m pa. Bon e fanmi, e fanmi li konn ap avè m, tout fanmi lan nèt. Wè la w di ou kenbe la, m pa nwi menm. Pito w te kenbe l lè fini, kounye a li nan men w. Nèg yo te ka pot tèt yo ba ou. Manti monchè. Kounye a la, ou al oti la. Manti. Depi nèg la nan san, li nan san nèt menm. A ben ok ale. Piga lè nèg yo kwaze a moudò kounye a w ap vin sou mwen. A ou pa bon monchè. A ben pa gen pwoblèm. Ayayay, mesye. Ala sa kenbe m. E mwen k rele kriminèl san pitye pa bò isit. Ki bò fè la ankò? Ki bò fè la ankò? L ale, rele l pou m fè l piko. Ou bezwen konn kote l fè? Ou anvi al jwenn li? Kòman pike a menm? M ta pran diven sa a. Kyèt menn, e pa misye vire do misye ale misye. On bagay m fin fè menn, patnè m nèg la ye, m eksplike misye menn. Epi misye tou fache menn. M panse misye t ap dakò avè m wi menn. On mwen m te gentan di m ap mennen misye tou pou l al met bagay sou li, m p ap ka fè sa pou misye ankò. E m pa vle pou misye al jwenn nèg yo kounya. Pou l al nan klan nèg yo pou li vin fè m mal. De tout fason m ap eseye konvenk misye. E patnè m misye, depi m pale avè l, m kwè aprè 3 jou, aprè kèk jou fin pase l ap konprann mwen. Men m p ap ka rete la, m ap lage pye m wi. Waw mesye, waw, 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 waw. Mesye. Mwen nan lavi sa. Nan lavi sa mesye. Sak ta di w sa? Sak ta di w sa men? Si m konnen tout bagay sa yo t ap rive tou, m pa t pran kòb la tou non. Men m reziye m, paske se gason m ye, m pa fi. M oblije, jan bagay la ye a, m ap pran l konsa. Bon, de tout fason, m ap degaje. Moun m jwenn nan, kèlkeswa moun li ye a, li p ap epanye. M ap degaje m pou m wè kòman m ka jere sa. Paske mwen m p ap janm dakò pou m mouri, epi pou gen moun la nan antouraj mwen, kèlkeswa moun nan, kote m ye a, moun m jwenn, y ap pase. De tout fason, m ap poze m la, m wè èske m p ap jwenn, paske yon wout sa ye m pa ka pa jwenn. Poze m la m wè. Bonjou. Bonswa. Kijan w ye, bèl demwazèl? Byen, ou menm? M pa twò mal non. Anfèt, alò ou ka remake ou pa rekonèt mwen, mwen menm tou m pa rekonèt ou. Men ta sanble lè m ap byen gade, m ap byen gade, sa vle di genlè ou te, si w te ansent oubyen? Eskize m wi si m anzim konsa pou m di bagay sa. Di m byen, èske sou tè ou te fèt oubyen? M pa konnen non. Fò w ta fè m rejwenn lanmou an, m te ka felisite w. Poukisa? Sa vle di nan nivo bèl la la, m pa, ou pa wè l ap nesesè pou m ta rekonèt la, pou m ta di konsa. Fason bèl la la pou m felisite. Kilè w vle fè sa? Kounya menm. E sa w ap fè kounya? M serye. Si w ap fè l kounya, l ap bon mwen. Paske m pa wè nan ki nivo m te ka di w, ah, chwazi di w bèl, ay di w tande sa souvan. Di w joli, ou tande sa souvan. Men m ap oblije di w, ou vrèman nice. Mèsi. Anfèt, m ap felisite w pou bote w. Mèsi. E ou ka remake m ap souri. But ou pa vin poze m kesyon paske de fason kòmsi mwen renmen bèl moun tou. Se sak fè m ap souri konsa. Anfèt, mwen se Black Keka. M se Tracy. Anchante Tracy. Ok, anfèt, eskize wi si m kanpe toujou. E sa vle di, ou konnen tankou lè ou nan zòn bagay sa yo, ou pa sipoze chita lakay ou. Ou fè ti mache, fè ti bagay. E konsa tou ou ka jwenn, ou ka rankontre lòt bèl moun, bagay sa yo. E efektivman, si m te chita lakay mwen, m pa t ap janm tonbe sou yon ti jèn konsa. Se vre. Ok, anfèt, èske sa p ap deranje w si toutfwa m ta kenbe kontak ou? M pa konn si w gen telefòn. M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Ok. E ki mwayen ou ka kriye? M panse m toujou nan wout la. Ok, ou toujou nan wout la. Men la se yon chans li ye pou m twouve w. Men kounye a m ka bouke chita la m pa janm wè w. Menm jan w te wè m jodi a, m panse demen w ap wè m ankò. Ok. M ta swete sa. Paske m ap anvi wè w ankò. Tracy. Fò m ta di non sa plizyè fwa pou m ka toujou kenbe l. Tracy, Tracy, Tracy. Se kòmsi m gentan konsidere w kòm madanm. Sa vle di fò m ta anvi manyen w. M pa konn si sa ap deranje w. Tracy. An pa ki fè m silvouplè. Poukisa ti kesyon sa yo? Se paske mwen two swa, m pa konnen a kisa. Waw. Pa koute atè a menm non mesye. Kyèt. E nèg ki pou banm kontwòl atè a, sa fè lontan m pa gen kontwòl misye. Shit. Bò isi a son zòn misye konn renmen pase souvan. Sa k anpeche l pa pase la? Se ta banm kontwòl atè a menm. Enpòtan an, m fon ti rete la. Genlè tout pati kò w ki swa. Poukisa? Oh, ta sanble di w swa tou.